Dife limen nan peyi Dayiti, batay kontre lapolis avèk mèsenè, Erik Prince dedouble, lapolis dedouble. Dife limen nan Mwayèn Oryan espesyalman nan peyi Iran, nan peyi Yemen, paske Donald Trump dedouble e Chèf siprèm Khamenei ou dimwens Mujtaba Khamenei dedouble sa w tande la a, dife limen nan Mwayen Oryan an, nou gen anpil detay, nou gen enfòmasyon pou n kapab lage nan tomak ou, sitiyasyon an konplike. Nan Repiblik Dominiken, manman pitit se mare vant, e n ap raple w toujou sa k gen pou wè avèk Repiblik Dominiken, yon dam ayisyèn ki te akize yon jenikològ nan Repiblik Dominiken kote ke jenikològ la te gentan ap pran plizyè mwa prizon, m gen enpresyon ke l pral gen ane prizon, ebyen ayisyèn nan deklare ke jenikològ la te byen fè travay li, ebyen li mande lajistis pou kapab libere jenikològ dominiken an, sa w tande la a, bagay la pran lòt faz nan Repiblik Dominiken, ebyen nou menm nou prezan, nou pral ba w enfòmasyon sa k gen pou wè avèk dosye Jovenel Moïse, sèn politik la chofe kon vè lanp paske Jij Sipliyen lage piman nan je anpil nèg nan peyi Dayiti, Roudy Sanon pa konnen sou kisa pou l kanpe, sou ki chèz pou l met dèyè l, de pye l menm pran yon sèl grenn soulye, Roudy Sanon di pa gen okenn polisye kapab arete l inosabman nan peyi Dayiti. Jij menm ke Sipliyen ki deja lage manda dèyè Pierre Esperance Jean Monard Metellus pou m site sa yo sèlman, ebyen mesye sa yo pap kite w jwenn daypè nan la repiblik paske jij ebyen Sipliyen soti pou l kapab fè Jovenel Moïse jwenn jistis, sa w tande la a peyi Dayiti tèt anba nan ap pale avèk kou la a, kòmandan Guy Philippe menm soti nan silans li pou l di ebyen Bagay la pap ka rete konsa sa Alix Dizefizeme ap fè peyi a e pa gen lòt pòt sòti ki se yon revolisyon men revolisyon pa konn anose se lè ou pa panse lè ou pat atann ebyen yap debake nan kapital la pou yal mete lòd nan dezòd èske ou tande zanmanm ebyen Nou espere ke ou deja plase like ou, ke ou aktive klòch notifikasyon ou, paske nou pral fè, ebyen, plizyè pakou avèw pou nou kapab esplike ou sa kap fè aktyalite a. Nou deja fè entwodiksyon an pou ou, nou prale dirèkteman nan premye eleman de fòmasyon, men avan ke nou kòmanse baw detay yo, nou toujou renmen fè sa, ale nan peyi Dayiti, enfòme ou de sa kap pase nan peyi Dayiti, sa fè nou pral pran Dosye lapolis avèk dosye mesenè yo nan peyi Dayiti, se premye pwen n ap gen pou n kapab debate, n ap pase je nou yo sou li, nou pral triye zo nan kalalou pou nou kapab ba w enfòmasyon de sa k ap pase polisye avèk mèsenè ki nan yon fas a fas apre Alix Fils-Aimé deside l pou kapab ebyen dechouke lapolis pou y bay mèsenè peyi a, ebyen lapolis di yo dedouble sèt fwa si sa pap pase ebyen prete m atansyon w, prete m zòrèy ou an nou tande ansanm dosye lapolis ak mèsenè nan peyi Dayiti. Mèsenè Alix Didier Fils-Aimé yo, se yo menm ki pral bay lòd avèk gwoup polisye nou yo nan peyi Dayiti, sitou pou Pòtoprens lan. Granmoun nan peyi m toujou di mache chèche pa janm dòmi san soupe. Ayisyen frè m sè m, mesye oligak yo gon plan, on plan byen prepare, byen kalkile, y ap egzekite. Men y ap fè pèp ayisyen an peye yon bagay ke yo pa ta dwe peye. Men kòm nèg sa yo se dè 100 pitye, yo pa janm bliye moun ki petèt ba yo kou. Pèp ayisyen bay oligak yo yon kou nan maten ki te 7 jiyè 2021 an. Paske oligak yo te fè w pas nan lari a. Yo te fè w leve kanpe kont moun ki renmen w. Yo te fè w leve kanpe kont moun ki ap goumen pou ou. Yo te ba w pas. Yo te menm fè w chante si w pa voye Jovenel ale, si w pa voye Jovenel ale, w ap mouri e ke w p ap viv. Yo te fè w chante tout kalite chante pou yo te di w si w pa voye Jovenel ale, w ap mouri, w ap mouri. Men yo te konnen yo pral fè pou n konprann li. Ok? Yo met anpil atis deyò nan mobilizasyon, anpil atis deyò. Epi, lè yo mete pakèt atis sa yo deyò, dezole, atis yo, ke w fè konfyans kòm fanatik, ou pran lari avèk atis lan. Paske pa bliye, yon atis li genyen sa nou kapab rele non sèlman l gon anpriz sou ou, si nou pèmèt mwen itilize ekspresyon sa a, men se yon moun ke w fè konfyans paske w gen lanmou pou li. Emosyonèlman, li genyen, li gon enpak ke l fè sou ou. M pa konn si n konprann. Sa vle di ke lè li envite w nan yon aktivite, avèk anpil antouzyasm, ou estime ke fòk ou la, paske ou reponn avèk apèl ke atis ou fè w. Enben ou te pran lari an, nan moman mobilizasyon kont ensekirite, lavi chè, se sa atis yo te di w. Men lè ou rive Kafou Ayopò, ok, lè ou rive Kafou Ayopò, kisa w wè? Lè w rive ou wè foul, ou wè anpil anpil moun, ok, ou pran lari a, men jisteman, men w pa poze kesyon. E se sa ki enpòtan pou n konprann. Ou pa poze kesyon. Defèt, lè w pa poze kesyon, sa vle di ke ou bay yon chèk an blan. E se sa pou ke nou konprann. Ou bay yon chèk an blan natirèlman. Enben, sa mesye yo di yo fè, yo wè ke otomatikman, paske pa bliye m jan m di w lan, se yon envestisman ke yo fè, yo envesti plis pase yon ventèn de milyon dola ameriken, ok, ki abouti avèk 6 pou rive 7 jiyè, yo gen sa yo genyen an, epi lè yo pran pouvwa a, alò lè yo fin lè yo fin gen 6, 7 jiyè, lè yo fin gen 6 jiyè a, 7 jiyè, 1 è 58 yo konfime, mentnan yo gen yon randevou avè w, paske yo te ba w yon pas nan kokennchenn mobilizasyon ke m sot montre la. Yo panse ke ou pral fè gòl apati de 7 jiyè nan maten, paske yo gentan met kan lib pou ou antanke pèp. Yo panse ke natirèlman, ok, ou pral pran lari an, w ap pran direksyon Pèleren 5, epi ou pral pran kadav prezidan an, menm jan l te fèt lan, nèg yo t ap fè istwa repete ankò. Menm jan w te fè l pou Vilbrighium Sam. Ou ta pral pran l, koupe tèt li, trennen l nan lari. E lè sa a, m pa t ap ka la a jodi a pou m ap pale de jistis la nan nivo m ap pale l la. Li t ap pran m plis tan, paske m t ap gen plis ènmi. Se moun ki sanble avè w plis e ke w ta pral, ou ta pral jwenn anfas ou. Men kòm nan maten ki te 7 jiyè a, nou Nou pa bay mesye yo kowòm. Nou fè silans ki montre ke nou manifeste mekontantman nou fas avèk sa ke yo fè a. Paske ou menm ou te kwè nan voye ale, pa gen pwoblèm, se ton feeling. Rache manyòk, pa gen pwoblèm, e voye l ale. Men ou pa t kwè nan touye prezidan. Nèg yo wè touye, yo touye prezidan an, ou pa sipòte yo ladan l, defèt yo di w se yon pèp ki trèt. Mentnan gon bagay pou ke n konnen ki ekstrèmeman enpòtan. E m te di nou li, m ap pral repase l ankò pou nou ka konprann sa ke m ap di nou an. An nou tande odyo sa avè m pou nou wè ki kote ke m vle al ansanm avè nou. Paske nou nan yon peyi n ap viv, Nou aksepte tout bagay pandan ke gon gwoup moun se yon plan ke y ap egzekite pou yo pou yo pou yo pou yo fè w sa y ap fè w la. Men ou kanpe ou kwaze de bra w, se kòmsi m ta di w gon Dye k ap vini, ok, k ap vin chanje bagay yo pou ou. Non. Bondye pa t envante lapolitik. Politik se envansyon nou menm lèzòm. Bondye pap vin rezoud pwoblèm politik pou ou. Travay pou Bondye te fè nan lavi w lan, li fè l deja. Li ba w konesans, li ba w konprann, ok. Enben ou menm lòt desizyon w ap pran yo. E li menm l ap toujou bò kote w, lè w ap pran bon desizyon, l ap akonpanye w. Men lè w pa janm poze pyès aksyon, ou pa bezwen okipe w. W ap la jodi a, nan 20 tan ankò w ap kote w te ye a. Swiv pou w wè. Yon jèn gason ki leve maten, k ap jwe domino. Ok? Yon jèn gason k ap jwe domino. Yon jèn gason k ap jwe domino, w ap wè li leve nan jwe domino a 8 è di maten li kòmanse, li fin jwe domino a 10 è di swa, li fè yon semèn konsa, li toujou menm kote a, 2 semèn konsa, li toujou menm kote a. 5 an, li sou menm tab domino a. Zòn nan pa janm chanje, espas kote y ap mache a, zèb pa janm pouse, espas la la, y ap bwè dlo, y ap manje, kòmsi se menm bagay la, menm vibe la, menm feeling nan. Sof ke laj ap monte sou yo, bab ap pouse, bab ap blanch, cheve ap blanch, yo pa menm rann kont de sa. Epi chak la, chak ki nan espas la, yo di mwen menm fò m rich, fò m gen kòb, fò lavi m chanje. Kòman lavi w pral chanje pandan ke w poko janm poze yon aksyon, ou poko janm pran yon desizyon pou lavi w chanje? Paske pou lavi w chanje, fòk ou pran yon desizyon pou di ke mwen menm te la, m ap pran direksyon sa a. Fòk ou fè yon pa. Fòk ou fè yon pa vè lavan. Paske li trè enpòtan. Men lè w kanpe an plas, ou p ap gen anyen k ap chanje. Paske li trè enpòtan pou nou konprann sa. Men lè nou kanpe, n ap gade mesye yo k ap detwi peyi a nan nivo y ap detwi l la. Epi w panse ke sa pral chanje. Sou ki baz li pral chanje pandan ke se yon plan yo genyen? Ann tande, tande sa. Se pou nou tout kanpe, pa gen lach. Dayè Petyon pa t yon nèg ki lach. Si Petyon te lach, lè nou fin tiye Desalin, ok, nou pa t divize peyi a an 2. Kristòf ap gouvène dan le nò kòm yon milat. Petyon li menm pran le sid. Kisa k genyen? Nou pa t dirije? Hein? Donk, fè mesaj la pase. Youn pale avèk lòt. Ok nap met kòb nou ansanm epi nap pran peyi a dayè nap pral nap chase yo epi nap fè ayiti vin klè menm jan a sendomeng nap elimine pi fò moun nwa yo epi nou pral fè ti rès ki rete a kouple avèk dè milat epi poun vin gon on peyi a tè klè menm jan avèk sendomeng bann moun sal sa yo se poun chase yo se poun fout detwi yo. Ok pou nou pè. Nou pa gen pou nou pè oken ti malpwòpte ki gen pou nou fè nou pè pou nou kouri pou nou kite peyi a. Tande byen. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Ok, èske èske se yon manti yo bay la? Tout richès peyi a nan men yo. Yo pa gen pou yo pè pyès ti nèg pou vin fè yo kouri kite peyi a. Yo gon plan. Kòman y ap egzekite plan yo a? Yo itilize lapolis la pou yo fè detwi ti nèg parèy yo. Kounye a yo kreye yon fason pou yo fè nou menm antanke Ayisyen rayi polisye frè nou. E polisye a menm, li kite kòd trip li pran plas lespri l, kapasite pou l ta reflechi an li bliye l, li kite trip li ap gide l, defèt l ap poze aksyon pou l fè nou rayi l pou tout bon. Kounye a nou menm, ki se 12 milyon an, n ap batay antre nou, n ap batay san kanpe, n ap touye youn lòt, n ap rache youn lòt, okey, epi oligak la, yo ap renye. Paske pa bliye, yo pa ka pa rich. S on ti kominote zwit zwit li ye. Li pa menm 5 pousan nan popilasyon nou an. Kounye a konprann se se yo menm ki genyen 95 pousan richès peyi a nan men yo. 5 pousan nan men nou. Nou se 95 pousan popilasyon an, yo gen 95 pousan richès peyi a nan men yo. Kounye a konprann byen, 5 pousan richès peyi an, li nan men nou. Kounye a yo fè n ap batay pou li. Yo fè n ap batay pou li. Dèfwa yo pran ladan l pou yo separe l bay yon ti gwoup nan nou, kòmkwa ke pou yo fè nou swadizan ap jwi de privilèj. Konsa, yo gen de tchoul, epi tchoul sa yo se yo k ap touye Ayisyen parèy yo dèfwa. Konprann byen. E se la pou n konprann ki wout ke m vle fè ansanm avè nou lè m vle fè nou tande odyo a. Paske jodi a sa ke m vle fè Lapolis Nasyonal Dayiti konprann, sa ke jodi a ou pa mèt tèt ou. E ou pral pa mèt tèt ou pi grav toujou. Paske ou pral gen de mèsenè san idantite ka pral ba w lòd kòm polisye. E se plis ke grav. Ou pral gen de mèsenè san idantite ki pral ba w lòd kòm polisye legal selon la konstitisyon ayisyèn. Èske nou konprann? Ou pral gen de mèsenè san idantite. Sa vle di ke de delenkan, kriminèl, asasen ki debake nan yon peyi ke pèsonn pa gen idantite yo, se yo k pral la a pou rantre nan tout enstitisyon etatik nou. Se yo k pral gen kontwòl ladwann, AGD, la Direction Générale des Douanes. Se yo k pral rantre nan Direksyon Jeneral dè Zenpo. Se yo k pral gen sistèm de, kòmsi m ta di w kontribisyon nou an nan men yo. Se yo ki pral gen kontwòl ministè dè finans peyi nou. Kote pou lòd finans nou pase. Sa vle di ke laj, kòb, kontra ke yo siyen an, defèt y ap mete l nan bidjè a pou yo jwenn kòb sa a chak mwa. Pandan ke pa gon lopital k ap konstwi pou ou. Paske yo pa ayisyen, yo pa gen enterè pou yo kè de sante w. Lavi w pa min anyen pou yo. Paske yo pa ayisyen. Men kiyès k ap ba w kou sa a? Ann tande audio a toujou. Nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Nou pa ka kite ti ti vagabon sal li yo vin pou l detwi nou. Se pou nou kanpe pou n defann tèt nou. Dayè, yo menm yo gen wòch, nou menm nou gen zam. Yo konnen nou pa gen zam. E nou fò n pa pè pale avèk yo tou. Dayè yo fè konnen ke nou pa gen dwa nan peyi an, se Desalin ki te goumen, m ap fè yo konnen ke Petyon te goumen tou e nou menm nou se desandan Petyon. Nou tyen aske pou lit lan kòmanse. Peyi sa n ap redwi l an sand. Dayè, tout richès nou fè nan peyi an se aletranje nou voye sere yo. Dayè, nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Dayè, nou menm nou pa pral prezante vizaj nou pou n goumen ansanm avèk yo. N ap peye yo menm ankò. Antre yo, paske se yon bann ti grangou, se yon bann ti chimè, se yon bann moun sal, avèk kòb nou fè yo, nou ka peye yo ankò pou yo goumen antre youn lòt, epi pou nou kapab pran kontwòl peyi a. Vwala. M pa bezwen plis. Men verite a. Se nou y ap fè batay antre nou. Kiyès ou te wè ki te leve yon batay kont Jovenel Moïse 3 mwa aprè l rive o pouvwa? Moïse Jean Charles. Nèg ki kote Moïse Jean Charles ye? Nèg Nò, Milo, Kap Ayisyen. Nèg ki kote Jovenel Moïse ye? Trou du Nord, Nòdwès. Ekoute. Kiyès ki konbat Jovenel Moïse nan lari an san kanpe? Moïse Jean Charles. Sa Moïse Jean Charles fè? Li boule Kap Ayisyen, kraze Kap Ayisyen, fè mouvman vyolans nan Kap Ayisyen. Kiyès ou te wè ankò? Youri Latortue. Li kraze Gonayiv plat, li bay zam tout kote, boule machin leta, boule materyèl leta san kanpe. Ou te janm wè Boulos ap met gaz nan machin leta pou l boule l? Ou te janm wè Dimitri Vob nan ap met gaz nan machin pou l boule l? Ou te janm wè pitit Boulos ap bloke lari? Kiyès ou te wè? Ou te wè Youri Latortue avèk fanmi Latortue epi kokorat ki pat gen ras yo ke nou vin konnen efektivman se la fanmi Latortue ki ras yo. Kiyès ki tap bloke zòn e Monri? Kiyès ki te bay lòd bloke Kabarè, Akayè? Rosemila Petit Frère. Kiyès Rosemila Petit Frère ye? Yon Ayisyèn, fanm Akayè, fanm bannann nan. Ekoute, bagay la li devan nou. Li klè devan nou. Se ke m di nou, solisyon trè fasil. Solisyon trè fasil, men sof ke nou bezwen yon posibilite reyèl. Nou bezwen yon fon komen, nou bezwen yon posibilite pou nou back up kèlkeswa desizyon ke nou pran an. Paske nou mwen vin wè veritab fòmil lan. Mesye yo itilize kòb ke yo vòlò nan peyi a pou yo fè batay kont nou menm antanke pèp. Yo pran kòb nou pou yo fè nou goumen antre nou. Tande byen wi. Yo pran kòb nou yo bay Nenel Cassy, Marjorie Michel, Don Kato, Schiller Louidor. Epi yo fè Nenel Cassy, Youri Latortue, Schiller, e yo wè klas politik lan ap rele yo patwon. Yo fè nèg yo ap rele yo patwon avèk ki kòb? Avèk kòb leta. Pou nèg yo te pran kòb leta, kòman yo te konn fè l? Yo konn pran lo senatè sa yo, met ansanm, fè goumen pou yo, pou nèg yo kapab genyen kontwòl ladwàn. Pou nèg yo kapab gon kontra nan leta. Kounye a kòb leta pral vin jwenn 2 nèg nan sektè prive. Epi nèg nan sektè prive a pral rele 4, 5 senatè oubyen 15 oubyen 16 senatè ki ba yo majorite an, pou yo bay chak senatè 40 mil dola ameriken plis yon ti machin. Epi nan kontra nèg la, se yon kontra pou 160 milyon dola ameriken. Nèg la pral rele 16 senatè pou l bay chak senatè 40 mil dola. Kounye a la pou l kapab fè 160 milyon dola. L ap fè kòb sa avèk leta pou yon sèvis ke l p ap bay leta. Ki enterè nèg sa genyen pou l pa kontinye fè koripsyon? Epi senatè lan pral rele nèg sa patwon. Ki kòb kòb leta? Ki kòb kòb senatè a, kòb depite a, kòb taks pèp la? Ayisyen an kreye kondisyon pou oligak la ramase milyon epi li menm l ap goumen pou l kapab jwenn 200 mil nan men oligak. Nou dwe sispann kite de delenkan, de sanzave, de ti vòlò, de ti visye, de ti sèvèl poul k ap reflechi avèk kòd trip yo, oke, k ap peche grenn mayi avèk kòd trip yo, pran plas panse nou kòm pèp. Paske nou bezwen de vizyonè, nou bezwen de moun k ap panse. Klas politik la li echwe konplètman. M ap tande Moïse Jean Charles, m p ap fè kòmantè sou sa ke l di. M pa anvi pale de li vreman, men m jis anvi tande. M plis anvi di nou sa, padon. Tande Moïse Jean Charles an 2009. Alò, e sou Martelly 2013, 2014 e 2015 pou fen manda Martelly. Tande Moïse Jean Charles 3 mwa apre asasina, alò, 3 mwa apre Jovenel Moïse fin rive o pouvwa a. Tande Moïse Jean Charles jis avan 7 jiyè 2021. Èske nou wè l janm gon lòt diskou? Limit panse Moïse Jean Charles limite. Kapasite de refleksyon l limite. Kòm lidè swadizan politik, fò nou vin wè nou menm kòm jèn ki gen aksè avèk teknoloji a, ki gen posibilite pou nou aprann, ki gen posibilite pou nou fòme tèt nou, èske w wè Moïse Jean Charles gen nan dimansyon pou l lidè nou menm jèn nan ki gen nan jenerasyon sa a? Alò jenerasyon sa a? Non l pa kapab, e pa fòt li. Te gon sitiyasyon ki te pèmèt li fè sa l fè yo, men pou le moman, san vyolans, kreye kondisyon pou ke li wè plas li pa la ankò. Li pa ka o devan de la sèn. Poukisa l oblije kanpe yon kote pou l gen tout moun sa yo devan l? Èske moun sa pa gen aksè avèk entènèt? Èske yo pa gen aksè avèk yon liv? Èske yo pa gen aksè avèk teknoloji an pou yo konprann yon seri de bagay? Gade kòman peyi fonksyone. Gade kòman, gade ki konpòteman lidè, lidè genyen. Gade kijan lidè konpòte yo. Gade ki kalite diskou ke yo genyen. Èske Moïse Jean Charles gen diskou yon lidè? Yon lidè k kanpe l di w nou pral fè dechoukaj. Nou pral dechouke. Li te kanpe l di w sou Ariel, n ap boule, n ap kraze, epi y ap vin ede nou konstwi. Lachin, Larisi ap ede nou konstwi. Nèg la kanpe l di w, peyi a mèt boule, Vladimir Poutine di m, l ap vin ede m tèl bagay. M bezwen sekirite, Vladimir Poutine di m, Lachin di m, kòmsi lidè w lan pa gon bagay, pa gon kapasite pou l di ke men sa ke m genyen kòm plan byen detaye. Mwen menm si w rele m la a minwi, ou di m Bertho, menm wè w pale anpil nan mikwo. Ban m yon plan ke w genyen pou Ayiti non. 100 ezite. Depi m fè w konfyans, m ap nèke pran m gentan forward yon dokiman ba ou. Rapid. Kiyès ki prepare? Li prepare pa Bertho. M poko menm pran konsiltasyon nan men de lòt zanmi ladan l. Li prepare pa Bertho, byen monte pa Bertho. Lide m. Ok? Lide m. Nan kesyon bagay agrikilti, ou di m Bertho, gade, ban m yon ide la non. M p ap menm pran tan menm. M ap tou voye yon bagay ba ou rapid. Depi m fè w konfyans. Ok! Nan zafè sekirite, se pa domèn mwen. Mwen se yon militè de sang natirèlman, men m pa de fòmasyon. M vle fòme tèt mwen, men m gon, kòmsi pa rapò avèk sitiyasyon an, li tèlman fèt a repetisyon devan w, w ap gade bagay la devan w chak jou e w ap pale de li chak jou. Nèg ki swadizan la pou bay solisyon yo, yo gon diskou, lè w analize konpòteman yo avèk sa ke yo ta sipoze poze kòm aksyon, oubyen sa y ap di, ou vin wè ke natirèlman, se yon bagay ki konplètman, se kankou nò avèk sid. Se kankou m ta di w lannuit avèk lajounen. Konsa, ou menm ki gen yon fiksasyon sou pwoblèm nan, defèt, w ap panse avèk yon solisyon. W ap gen yon kapasite k ap devlope natirèlman si w fokis ou sou, si w ap aji de bòn fwa, wi, oke, pou w vin avèk de fòmil. W ap mete yo sou papye si w vle. W ap di, si m ta fè sa a, de tèl kote avèk tèl kote, men sa n te kapab fè. Mwen menm pèsonèlman, m pa ekspè nan zafè sekirite, Men m gon plan pou m ta debarase Pòtoprens de gang. Ou pa ta fon ide. Tèl pa fòt mwen non, tèlman m ti landeng. M gon plan pou m ta debarase Pòtoprens de gang nan. M gon plan pou m ta angloudi gang nan. Guy Philippe ka mande 90, 90 jou, paske li menm li son ekspè nan matyè lan. Men pa konsekan, mwen menm m gen dwa di ke m bezwen plis pase 90 jou a. M ka mande 6 mwa. M ka mande 6 mwa. Paske pati ka pa Guy Philippe la li menm, li gen, li genyen posibilite pou pale ladan l, amnisti ladan l. E posib, kòmsi m ta di w, pou twòp san pa koule. Men mwen menm dèfwa kòmsi m ta di w, m santi gon dimansyon pou m ye, se pye bwa menm pou m derasinen. Fèy la pa enterese m, grap la pa enterese m, men se pye k ap boujonnen, k ap pral pwodui ti grenn yo, k ap fè gen lòt ti pye bwa k ap mal, k ap deranje jaden an, se yo k ap enterese m. Se pye bwa a. E m santi kòmsi m ta di w, m gon plan, m gen, alò non, e pa kòmsi santi non, non sèlman m gen plan, m mete l sou papye, men m santi m antouzyasm pou ke m ta fè l. Lè m wè nèg tankou Nenel Cassy ki pwodui Vitelòm ban nou kòm gang. Kèlkeswa moun ki ta kote Nenel Cassy, kèlkeswa kote li ye a, depi mwen menm m ta ap rezoud pwoblèm gang an Ayiti, kèlkeswa espas kote Nenel Cassy ye a, zèb p ap pouse nan espas la menm pandan 40 an. Pa poze m kesyon kòman. On nèg ki pwodui Vitelòm ban mwen, pa rapò avèk jèn fi, jèn gason, jèn polisye, polisyè, kantite moun ki pèdi byen yo nan Tòsèl, Taba. Ekoute, nèg ki ban m Vitelòm nan, kèlkeswa kay ke l dòmi an, kèlkeswa moun k avè l, kèlkeswa flè, pye bwa, pye bwa oubyen tou, kèlkeswa sa k te konn grandi nan lakou an kòm plant, gen posibilite pou ke plant pa janm pouse nan espas la menm pandan 40 an. Konprann sa sa vle di. Kèlkeswa moun ki te ban m Vitelòm inosan, kèlkeswa moun ki te ban m Fantom 509, kèlkeswa moun ki te ame jèn gason dèyè barikad, pa t ap janm gen posibilite pou fonksyone Ayiti menm pou yon segond. Ou t ap cho tankou yon vè lanp. Chak kote w pase, ou leve pye w, se lapli bal k ap tonbe la. Paske w pa t ap janm anpè nan vi w. Yon nèg pa ka ban m sa nan Latibonit. Mesye dam mwen gon videyo sou telefòn pa m la. Gade non, met m double testikil mwen nan fès mwen maten an m gade l a 4 è di maten. M gade videyo, m resi gade l a 4 è di maten. M potko janm ga kòmsi ka gade videyo a tout moun ap eksplike m ni, sof ke m te wè kote y ap retire zòrèy jèn gason an. Men maten an m di, Bèto, ou pral pale nan mikwo, met kanson nan tay ou, gade bagay la. Paske 4 è di maten, mwen leve 2 zye m klè, m ap prepare, m ap souke kò m sou kabann nan pou m al leve, oke, ou konprann mwen? Epi m di m ap gade videyo sa. Mesye dam, m ap gade yon gwoup ayisyen, pitit peyizan, nan Savyen Latibonit, ki pran yon ayisyen, ki mare 2 ponyèt li, ki mare 2 pye l, malgre sa yo kenbe l, epi gon ayisyen, pitit peyizan, ki se timoun Savyen, ki gon manchèt nan men l, byen file, ki mete l nan zòrèy jèn gason an. L ap tranche l. Li wetire premye zòrèy, li ba l manje l. Li wetire dezyèm zòrèy, li fè l manje l. Epi m wè jèn gason sa, li pran menm manchèt sa, pandan jèn gason ap gade, li koupe 2 ponyèt li. M gen videyo a sou telefòn mwen la. M vreman dezole, se pa de imaj pou n ta pibliye, paske plis nou pataje l, se plis li pral bagay. Men, pa konsekan, pou m frete ògèy de moun k ap kenbe, ki petèt k ap kenbe sou telefòn yo, ki p ap kite timoun wè l al pi lwen. Mesye dam, jèn gason ap gade, nèg yo k ap koupe ponyèt li nan koud sa a, yo ap retire l, yo retire pati sa a. Nèg yo kenbe 2 bout ponyèt yo nan men yo. Nèg jèn gason ap gade mezanmi. Nèg yo ap koupe jenou l. W ap gade pye a prèske fin koupe 2 pye a. Jèn gason ap woule kò l. Tout jèn gason Latibonit yo ap ri. Yo ap bay blag, yo di sa misye gen la a, hahaha, misye ap ri, yo ap ri jèn gason an pandan y ap rache l. Ki kote sa pase? Nan Savyen. Andedan Latibonit. Mesye y ap mete manchèt sou jèn gason an pandan ke l ap gade. Lè yo fin koupe 2 pye jèn gason an mesye dam, sa m ap di nou la m ka ba m ka pwouve nou li, si nou gen kè, nou p ap fè dezòd avèk videyo a, nou p ap al poste l sou, kòman rele, sou Facebook, sou TikTok, si n ap kenbe sou WhatsApp nou, m ka pataje l avè nou. Li la! Mesye dam, 2 pye jèn gason koupe, 2 ponyèt li koupe, epi pou wè nèg yo k ap vide kout manchèt nan do l kounya kou yo koupe l an 2 pandan ke l ap gade kout manchèt la, jèn gason ap tòde, l ap woule, 2 ponyèt li koupe, 2 pye l koupe, kounya yo pral koupe nan yo pral koupe l an 2. Men kòman yon jèn gason mouri. Alò mwen menm mesye, pou m ta chèf non peyi. Vreman dezole, m ap mande Bondye padon, m ap mande Bondye kenbe mwen paske m gen volonte pou m pa sèmante, men m ap leve 2 men m anlè pou m di l. Pou m ta chèf non peyi mesye, pou m ta wè yon videyo konsa, yon ayisyen ke yon gwoup jèn gason ayisyen ap touye nan kondisyon parèy, pou m di ke mwen se otorite leta. Mwen la pou m etabli lotorite de leta kèlkeswa kote k gen dezòd, mesye. Pou m ap jwi de privilèj. M jis la pou m pran desizyon sèlman, se pa mwen k pral kenbe zam nan, leta ban m mwayen pou sa, pou m pran desizyon an. Oh le syèl! Pou m gade on krim konsa, mesye. Epi pou zòn Latibonit, pou m pa deklare l eta de syèj. Pou m pa mande militè e polisye e moun Latibonit pou yo ban m yon mwa, pandan mwa sa mesye, pou m ta wè si Savyen t ap egziste, pou m ta wè si t ap ret yon jèn gason ki abite nan Savyen. E m ap di l, pou sove larepiblik, fòk Savyen, fòk Savyen zèb pa ta dwe pouse nan espas sa a. E videyo m ap di nou li m pa t vle pale de li nan dimansyon sa a. Men li plis ke grav mesye! Pou gade kalite kijan nèg yo ap dekapite yon moun mesye tou vivan le syèl! Kijan nèg yo ap tiye yon ayisyen mesye, yon jèn gason mesye! Oh non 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 non! E sa koz mwen di nou li plis ke nesesè pou nou debarase peyi a de fizeme avèk kolòn gang k ap vòlò sèlman an, k ap piye peyi a, ke lavi nou pa vle di anyen pou yo a. E sa koz mwen di, mwen estime ke, e se m pran tan m pran refouman sanm pou m monte pwojè a definitivman. Paske m wè nou vreman enterese ansanm avè l, sa koz nou pral kreye nou pral kreye komite an, nan plizyè kote m kòmanse an pou pale avèk anpil moun Lafrans. Nou twouve n dan lobligasyon pou nou jwenn 15 mil moun. Paske m ap di nou li, pwoblèm nan pa grav. Ou wè popilasyon ap dòmi, li enterese. Kwè m, fè tèt ou konfyans lan. Aprè sa m ap gade la a, se sèl yon revolisyon ki ka sove Ayiti. Pa poze m kesyon sou 15 mil moun. Men 15 mil moun pou libere Ayiti. 15 mil moun pou envesti nan peyi Dayiti. 15 mil moun ki pou klin peyi Dayiti. 15 mil moun ki pou vin avèk solisyon pou de yon pwoblèm ki la k ap ravaje tout yon popilasyon pandan 40 an. Ou pral di m Bertho 15 000 moun twò piti. 15 000 moun nan bon. Fè m konfyans. E se yon gwo pwojè li ye. 15 000 moun n ap met tèt nou ansanm. Ou konn al legliz. Menm jan mwen menm, yon moun konn rele m Wanament, li gen pwoblèm, m ede l. Yon moun konn rele m nan Nò, Kap Ayisyen, li konn gen pwoblèm, m ede l. Depi m genyen. Yon moun konn rele m nan Sidès lakay mwen, gen pwoblèm, m ede. M peye lekòl pou yon bann timoun. Sa koute m yon bon ti kòb par ane. Pòtoprens, m ap pran lajan nan pòch mwen, avèk de zanmi ke m ap rele k ap ede, pou m achte manje voye bay moun Pòtoprens. Mwa desanm rive, m gen jès ke m ap fè. M ap ede. Men jodi a, mwen deside, nan pòch pa m, m ap retire 500 dola. Fouco pare 500 dola. Mwen mande chak grenn nan nou 500 dola pou nou rive 15 000 moun nan, pou nou ka gon fon. Ou konn al legliz ou fè ofrann pou 500 dola. Ou konn al kay ougan, ou bay 500 dola. Men jodi a, n ap mande w, ann fè sa. Nou pa gen lè detay pou n bay lèzasasen, pou n bay kriminèl. Paske lè y ap fè afè yo, nou pa konn, nou pa konn afè yo. Men jodi a, nan lide pou nou pwòpte peyi nou, paske se byen n ap fè nou menm. Yo rasanble, yo met tèt yo ansanm pou yo rasanble lajan, pou yo pran lajan pou yo envesti pou touye prezidan. Nou menm nou pa nan touye moun nou menm. Nou la pou nou pote chanjman, liberasyon. Men jan m di nou an, pou krim sa a ke m wè, ki fèt sou jèn gason sa a, mesye dam mwen pa gen, m pa gen mo. Si lòt peyi yo pa pran nou pou moun, m vrèman dezole. Si Trump kite nou nan peyi l la toujou, se li k vle. Si Dominiken kite nou nan peyi yo a toujou, se yo k vle. Si Brezil, si Brezilyen yo kite yo nan kite nou nan peyi yo toujou, se yo k vle. Ap avèk zak sa yo k ap fèt la mesye! M ap di nou sa trè byen. Se sèl nan peyi ki gen gè yo ke misil tonbe sou moun yo depatcha moun konsa. Nan mond lan, pa gen krim sa yo ankò. Pou jèn gason mesye, yo pale kreyòl, yo se ayisyen, yo dòmi, yo leve, pou nèg la kanpe pou l wè l ap met manchèt sou yon moun tou vivan. Tankou se yon bèf nèg la ap koupe, bon menm yon bèf. Yo pike bèf la, yo tiye l, yo rase yo l mouri avan yo manje l, avan yo depalote l. Pou nèg yo pran plezi yo, yo di yo pap tiye misye a zam, si yo ba l yon bal la mouri. Men yo deside dekapite misye. E lè m kanpe m gade sou rezo sosyo, mwen wè chèf gang Krisla, li fè videyo, li solidarize l avèk gang ki fè zak la. Mwen wè lanmò 100 jou, plip plip li monte, li di w li t ap met misye nan bokit, li mete l nan chodyè l bouyi l li manje devan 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 kamera. Mesye dam, di m ki peyi ki peyi n ap fè? Ki sosyete n ap fè? Tande ki peyi n ap fè? Nou gon peyi kanibal nan men nou, epi lè yo pale ba mal avè nou deyò, yo manke nou dega, epi nou panse kòmsi m ta di w nou ka vin fache sou moun, ki kijan nou pral fache la a? Nou gon peyi kanibal nan men nou, de vakabon, de delenkan, yo nan peyi a, malveyan ki o pouvwa ap pwoteje yo, paske yo ede nèg yo kenbe pouvwa a, epi lè yo rele nou vòlò chat, yo rele nou vòlò kochon, manje chat, manje kana, nou fache? Ou pa wè se lakay k ap sal nou deyò a? Èske nou pa wè se Ayiti k ap sal ak dyaspora ayisyèn nan? Nou pa wè se delenkan ki anndan peyi an, ki nan lapolis, ki nan ki nan lajistis, ki nan pouvwa, kòman rele, egzekitif epi gang a sapat k ap sal dyaspora ayisyèn nan k ap byen travay? Se yo ki sal nou, se yo ki sal idantite nou, se yo ki fè ki fè paspò nou an pa vle di anyen. E sa revòlte m. E m jire devan Bondye. E sa ke m di, m p ap sèmante paske manman m yo pa vle m sèmante. M ap priye Bondye pou sa, m ap travay sou sa anpil wi. Men m ap di nou li mesye, bagay la p ap rete konsa. Bagay la p ap rete konsa e nou.